Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Nou bay Bondye glwa jodi a pou gras, opòtinite, privilèj l akòde nou. Nou kapab nan prezans li pou nou louwe non l, pou nou salmodye non l, ba li lonè, glwa li menm sèl merite. E se rezon sa nou ba l glwa, nou di l mèsi pou gras ke li fè nou. Li pèmèt nou gen opòtinite, nou kapab nan gran evènman sa pou nou ba l glwa. Jis pou nou kòmanse sèvis nou, n ap mande w prepare kè w, prepare lespri w. Nou pral chante le nimewo 40 fransè, nou pral envite l nan 2 semèn revèy ke nou genyen avèk le cantique 40, mélodie joyeuse français. Viens Saint-Esprit, ô Sainte Colombe, avec ton divin feu, allume-moi de ton amour, ô Saint-Esprit de Dieu. Nou salye ou menm ki lakay ou, nou salye w ami entènot, ami Facebook, ami YouTube, ou menm ki la ansanm avèk mwen, nou salye w dans le nom de Jésus. Prepare w pou nou chante ansanm le numéro 40 français du recueil Mélodie joyeuse, Viens Saint-Esprit, ô Sainte Colombe. E nou konnen avèk, nou pa kapab fè anyen san li menm. Anyen pa bon lè l pa la, san li tout bagay ven. Se sa k fè nan moman sa a n ap envite li. Amen. Prepare w pou chante ansanm avèk nou. Viens Saint-Esprit, ô Sainte Colombe. Amen. kèlkeswa kote w ye, ou menm k ap gade nou, ou menm k ap koute nou, leve men w di sa. Mande li, le Sentespri, le Tout-Puissant. E nou konnen anyen pa bon lè l pa la. San li, tout bagay ven. Se sa k fè n ap mande li. N ap mande l asistans li, n ap mande l prezans li, paske nou konnen sa sainte présence est la source du bonheur. Dans la joie et la souffrance, elle est le repos du cœur. Se rezon sa a, leve men w ansanm avèk mwen, evoke li. Alelouya. O gran Consolateur. Avèk tout kè w di sa. Viens, Saint-Esprit, ô sainte colombe, avec ton divin feu. Allume-moi de ton amour. Allume-moi de ton amour. Ô Saint-Esprit de Dieu. Allume-moi de ton amour. Ô Saint-Esprit de Dieu. Père Tout-Puissant, dans le nom de Jésus, nou apwoche devan fas beni w, nou apwoche devan majeste beni w nan moman sa. Nou mande w gras ou, Seigneur Dieu. Nou mande w favè. Paske nou konnen san ou, anyen pa bon. San ou, tout bagay ven. Se pou rezon sa, Seigneur Dieu, nou envite w, Seigneur Dieu, vini pran prezans ou, vini pran plas ou pami nou. Paske nou konnen ta sainte présence est la source du bonheur. Se pou sa, Seigneur Dieu, nan moman sa, nou envite w, Seigneur Dieu. Nou konnen ke nou fèb, nou konnen ke nou pa kapab. Nou konnen, Seigneur Dieu, san ou, Seigneur, tout bagay ven. Se rezon sa, Seigneur, nou mande w, Papa, vin pran plas ou, Seigneur Dieu. E nou remèt de semèn revèy sa k ap kòmanse ba ou, Papa. Tanpri, di yon mo, Seigneur Dieu. Vin asiste nou. E nou di w mèsi, Seigneur Dieu, pou gras ou fè nou, Seigneur Dieu. E nou di w mèsi paske jiskisi, o n ap kriye Ebenezer, ou pote nou sekou, ou gade nou, Seigneur Dieu, ou kenbe nou nan gras ou, Seigneur Dieu, ou kenbe nou nan amou, Seigneur. Se pou sa n ap di w mèsi, Seigneur. Mèsi enfiniman. Mèsi pou ta grâce envers nous, Seigneur Dieu. Mèsi pou favè ke w fè nou nan moman sa, Papa. Ebyen, Seigneur Dieu, nou remèt, Seigneur Dieu, mizisyen nou yo ba ou, Seigneur. Nou remèt ekip chant lan ba ou, Seigneur Dieu, k ap chante glwa. N ap mande w dans le nom de Jésus, pase nan chak kè, pase nan chak nanm. Nou remèt staff media nan men w, Seigneur Dieu, k ap fè yon travay. N ap mande w dans le nom de Jésus, ou kapab beni yo abondamman, Seigneur Dieu. E n ap mande w nan moman sa, kontwole ond lan, Seigneur, kontwole atmosfè la, Seigneur Dieu, paske ou gen pouvwa, Seigneur Dieu, ou kapab fè tout bagay, Seigneur, ou kapab touche des cœurs à travers les ondes, ou kapab touche des cœurs, Seigneur Dieu, par le moyen de YouTube, ou kapab touche des cœurs à travers, Seigneur Dieu, Facebook, Seigneur Dieu. Nou konnen, Seigneur Dieu, nou pa gen anyen ke w pa ka fè. Se rezon sa, Seigneur Dieu, ô Saint-Esprit, ô Sainte Colombe, n ap mande w, Seigneur Dieu, allume-nous, Seigneur Dieu, de ton amour. Oh, façonne-nous, Seigneur Dieu, pour ton service, ô grand consolateur. Tanpri, Père Tout-Puissant, fè gras nan moman sa. Kontwole, Seigneur Dieu. N ap mande w dans le nom de Jésus, fè yon travay espesyal, yon travay ki pa ko janm fèt deja, yon travay, Seigneur Dieu, ke n ap tann depi lontan, Seigneur Dieu, Papa. Nou pa bezwen lòt bagay, Seigneur Dieu. C'est ta présence, Seigneur Dieu. C'est ton Saint-Esprit, Seigneur Dieu. Paske nou konnen dans le nom de Jésus, nou pa anyen san Sentespri ou. Nou pa anyen, Seigneur Dieu, san asistans ou, Seigneur Dieu. Asiste nou. E nou leve chak staff, tout staff pastoral la devan w. Nou leve pastè Marc devan w, Seigneur Dieu. Nou leve chak komite legliz la devan w, Seigneur Dieu. Nou leve chak dyak, chak frè e sè. Nou leve yo ba ou, Papa. N ap mande w, Seigneur, dans le nom de Jésus, Pran posesyon kè yo e pran posesyon kè nou. Konsa, Seyè Dye, sèvis ke n ap ofri, Seyè Dye, de semèn sa, nou konsakre met apa pou ou, kapab yon sèvis de benediksyon. E konsa, Seyè Dye, ou kapab pran plezi nan sa ke w ap fè, Seyè Dye. Tanpri asiste nou, Seyè Dye. Nou konte sou ou, Seyè Dye. Pran plas ou nan mitan nou. Nou konte sou ou, Seyè Dye. Aji pwisaman pou nou dans le nom de Jésus. Nou konte sou ou, Pè. E nou priye dans le nom de Jésus. Ou va fè tout bagay a mèvèy. Amen. Ann nou kriye, béni soit l'Éternel. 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 Criez, à Dieu soit la gloire. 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 Amen. N ap kontinye bay Bondye glwa avèk Lè mwen te chache Bondye, yon pòv pechè pèdi. Amen. Ann kontinye, amen, pou nou bay Bondye glwa atravè chan sa, amen. Li pran fado nou, nou pa t kapab pote l. Amen. Amen. Ann nou chante le numéro 67. Amen. Amen. Fè kè w kontan nan moman sa. Fado w yo, amen, ou pa t kapab pote yo pou kò w. Fado yo, yo twò pezan, yo twò lou. Men Jezi pote yo pou ou. Ann nou ba l glwa avèk le numéro 67 kreyòl. À la gloire de Dieu. Amen. Oh, oh, lè mwen te chache Bondye, yon pòv pechè pèdi, pou mande padon peche, o mon Sovè Jezi. Li koute, koute tout kri kè mwen, tousuit li fè kontan. Oh, paske Jezi pran fado e li te ban m yon chan. Oh wi, Jezi, wi, Jezi te pran fado. Mwen pa t kapab, oh, mwen pa t kapab. Oh wi, Jezi te pran fado, li peye dèt peche. Tout krent mwen yo te sòti. Oh, li fè kè m tou kontan, paske Jezi pran fado. E li te ban m yon chan. Pafwa, pafwa chemen an glissant. Gen pa ke difisil. Pafwa mwen fè mwen bouke. Se vrè. Se vrè mwen pa fasil. Men lè m ajenouye. Lè m ajenouye mwen. Oh, Seyè, men jou ki tan. Lè sa Jezi. Amen. Amen pou tout sa. Amen. Oh wi, Jezi, wi, Jezi te pran fado. Mwen pa. Amen. Fado te twò lou pou ou. Amen. Sa te vle pote w ale, men Jezi. Amen. Tout krent mwen yo. Alelouya. Li fè kè m tou kontan, paske Jezi pran fado. E li te ban m yon chan. Yon jou tristès. Yon jou tristès te kraze. Mwen pèdi tout. Anpil nan nou te pèdi espwa. Chaj doulè a sou mwen. Te sanble, te sanble fo mil fwa. Lè sa yon vwa vin pale. Ou. peche w yo. Pran fado. Li peye dèt peche. Tout plent mwen yo te sòti. Li fè kè m tou kontan. Paske Jezi pran fado. E li Nan sa w ye la, ou mèt met konfyans nan li. M ap met tout konfyans. Met konfyans ou nan li nan moman sa. Amen. Li konn tout chemen. Li va gide. Gide mache li. Oh, nan pelerinaj mwen. E m ap ale nan syèl la. Pou tout kè ka kontan. Kòman? Kòman Jezi fè kè w kontan, fè kè w kontan. Jezi pran fado. Oh wi, Jezi, wi, Jezi te pran fado. Mwen pa t kapab, mwen pa t kapab. Oh wi, Jezi, wi, Jezi te pran fado. Li peye dèt peche. Tout plent mwen yo te sòti. Li fè kè m tou kontan. Oh, paske Jezi pran fado. Wi, Jezi, wi, Jezi. Oh wi, Jezi, wi, Jezi te pran fado. Oh, mwen pa t kapab. Pa t kapab pote. Oh wi, Jezi. Oh wi, Jezi. Fado. Li peye dèt peche. Oh, tout plent mwen yo. Plent mwen yo te sòti. Li fè kè m tou kontan. Mèsi, Senyè. Paske Jezi pran fado. E li te Oh wi, Jezi, oh wi, Jezi, oh wi, Jezi. Fado. Mwen pa t kapab. Mwen pa t kapab pote. Wi, Jezi. Wi, Jezi te pran fado. Li peye dèt peche. Oh, tout plent mwen yo te sòti. Li fè, li fè kè m tou kontan. Paske Jezi pran fado. E li te pran chan. Oh wi, Jezi, wi, Jezi te pran fado. Mwen pa kapab pote. Oh wi, Jezi. Jezi. Oh wi, Jezi. Fado. Li peye dèt peche. Tout plent mwen yo te sòti. Oh, li fè kè m tou kontan. Paske Jezi pran fado. M asire m nan Kris. M asire m nan Kris. M asire m nan Kris. Mwen jwenn sekirite. M asire, m asire nan Kris. Sitiyasyon. Sitiyasyon la. Kote w asire, kote w asire. Di sa, kote w asire, amen. M asire, m asire nan Kris. Oh, oh, oh. Mwen jwenn sekirite. M asire, m asire nan Kris. Sitiyasyon lavi chanje. M asire, m asire, m asire nan Kris. Oh, mwen jwenn sekirite. Oh, m asire, m asire nan Kris. Sitiyasyon lavi chanje. Oh, m asire, m asire, m asire, m asire, m asire. Oh, m asire, m asire, m asire, m asire. Nan Jezi, nan Jezi. Jezi, m asire. Oh, nan Jezi, m asire mwen. Nan Jezi, m asire. Oh, nan Jezi, m asire mwen. Nan Jezi, m asire. Oh, nan Jezi, m asire mwen. Nan Jezi, m asire. Oh, nan Jezi, mwen jwenn lavi. Jezi, m jwenn lavi. Nan Jezi mwen jwenn sekirite. Nan Jezi genyen sekirite. Jezi m Nan Jezi mwen jwenn sekirite. Nan Jezi, nan Jezi, oh m asire. Oh kretyen ou asire. Frè e sè kote ou asire. Frè e sè kote ou asire. Oh nan Jezi nou jwenn sekirite. Oh m asire. Oh m asire. Nan Jezi m asire. Oh wi, m asire. Nan Jezi m asire. Oh kretyen yo n asire la. Nan Jezi m asire. Lakay Bondye nou asire. Nan Jezi m asire. Lakay Papa nou asire la. Nan Jezi m asire. Lakay Bondye nou asire. Nan Jezi m asire. Oh wi, n asire. Nan Jezi m asire. Lakay Bondye nou asire. Nan Jezi m asire. Nan Jezi nou asire la. Nan Jezi m asire. Lakay Papa n asire, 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 asire. Oh wi, n asire. Lakay Bondye nou asire la. Nan Jezi n asire. Oh, n asire, n asire la. Nan Jezi n asire. Oh, asire. Nan Jezi n asire. Oh wi, n asire la. Nan Jezi n asire. N asire, n asire. Legliz Bondye a asire. Nan Jezi n asire. Mizisyen nou yo asire la. Nan Jezi n asire. Oh, pastè yo asire. Nan Jezi n asire. Alelouya, n asire. Nan Jezi n asire. Oh, asire la. Nan Jezi n asire. Alelouya, nou asire. Nan Jezi n asire. Oh, alelouya. Bay Bondye glwa. Oh, bay Bondye lwanj. Paske nou asire. Paske nou kouvri. Amen. Paske nou pwoteje. Paske nou gade. Paske nou kouvri. Nan Jezi, amen. Ou menm k ap gade nou, ou menm k ap swiv nou, n ap envite w kontinye fè Bondye konfyans, paske se nan li menm ki gen asirans. Amen. Oh, gloire à Dieu, gloire, gloire à Dieu. Oh, merci Seigneur, paske ou se sekou nou, amen. Ou se apui nou. Yon sekou ke nou p ap janm manke nan la détresse. Oh, gloire à Dieu, gloire, gloire à Dieu, gloire, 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 gloire à Dieu, gloire à Dieu. Ou se Alpha et Oméga. Nou adore. Nou adore, Seigneur. Ou merite tout louwanj. Ou se Alpha, ou se Alpha and Omega. Et Oméga. Oh. Nou adore, Seigneur. Ou merite tout louwanj. Ou. Merite tout glwa. Ou se Alfa. Ou se Alfa. And Omega. E Omega. Adore. Nou adore w, Senyè. Ou merite tout glwa. Bondye fidèl. Bondye fidèl. Bondye fidèl. Bondye fidèl. Ou leve m anlè. Ou leve m anlè. E ou pote fado m yo. Ou ban m lavi, ou ban m lavi. Ou seche dlo, ou seche dlo nan je mwen. Toujou la, ou toujou la. Amen. Leve men w, priye. Bondye ou fidèl. Kote w ye, leve men w, leve men w, leve men w, Bondye ou fidèl. Bondye ou fidèl. Que ta fidélité est grande, Seigneur. Bondye ou fidèl. Bondye ou fidèl. Oh, ou leve m anlè. Ou leve m anlè. E ou pote fado m yo. Ou ban m lavi. Ou ban m lavi. Mèsi Senyè. Ou seche dlo nan je. Ou seche dlo nan je mwen. Oh, oh, oh. Ou toujou la. Ou se Bondye. Ou ban m lavi, ou ban mwen lavi. Ou ban m lavi. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Ou ban m lavi. Ou seche dlo nan je mwen. Oh, alelouya. Ou toujou la. Ou se Bondye fidèl. Ou ban mwen lavi. Ou ban m lavi. Ou seche dlo nan je mwen. Ou seche dlo nan je mwen. Oh, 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 oh. Ou toujou la. Ou se Bondye, ou se Bondye, ou se Bondye, ou se Bondye. Oh, Bondye, oh, fidèl. Bondye fidèl. Gloire, Seigneur. Ou fidèl, Senyè. Bondye fidèl. Bondye fidèl. Bondye fidèl. Bondye fidèl. Bondye fidèl. Ou leve. Ou leve. Ou leve. Pote fado yo. Oh, ou ban m lavi. Ou ban m lavi. Oh, ou seche dlo. Ou seche dlo nan Ou se chemen. Oh, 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 oh. Ba Bondye glwa. Li fidèl, amen. Li reyèl. Li tou pwisan, amen. Alelouya, kriye, béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Ou menm leve men w kriye, ala ou gran, Seyè. Ala ou gran, Seyè. Ala ou gran, Seyè. Ala ou mèveye, Seyè. Amen. Kontinye fè lwanj Seyè a. Kontinye di jan li gran, jan li mèveye, jan li tou pwisan, jan li sove w, jan li restore w. Si n'était-ce pas sa fidélité, ann imajine kote ke nou ta ye jodi a. Se sa k fè, nan nenpòt ki sikonstans, ou gen rezon pou leve men w, pou di, Bondye, ou gran. Amen. Ou fidèl. Alelouya. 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 Ann nou bay Bondye glwa avèk le psaume 100, à la gloire de Dieu. Ann nou ba l glwa. Ann nou ba l glwa. Ann nou ba l glwa. Ou menm k ap gade nou, n ap mande w pran Bib ou ansanm avèk mwen. Ann nou bay Bondye glwa atravè le psaume 100 à la gloire de Dieu. Amen. Le psaume 100 à la gloire de Dieu. Ou menm k ap gade mwen ki lakay ou, ann nou li ansanm. Poussez vers l'Éternel des cris de joie, vous tous habitants de la terre. Servez l'Éternel avec joie. Venez avec allégresse en sa présence. Sachez que l'Éternel est Dieu. C'est lui qui nous a faits et nous lui appartenons. Nous sommes son peuple et le troupeau de son pâturage. Entrez dans ses portes avec des louanges, dans ses parvis avec des cantiques. Célébrez-le, bénissez son nom, car l'Éternel est bon, sa bonté dure toujours et sa fidélité de génération en génération. Nou di, car l'Éternel est bon, sa bonté dure toujours et sa fidélité de génération en génération. Amen. Ann nou kontinye avèk kantik sa. Gen limyè nan nanm mwen jodi a. Amen. Ann nou chante gaiement à la gloire de Dieu ce cantique. Gen limyè nan nanm mwen jodi a. Amen. Le numéro 37, créole, chant d'espérance. Alléluia. Amen. Amen. Fè kè w kontan. Gen limyè nan nanm nou jodi a. Amen. Ann nou chante à la gloire de Dieu. Yes. Ale. Gen limyè nan nanm mwen jodi a, avèk glwa pi gran pase lè solèy la frape wè nan syèl, ka Jezi li klere mwen. O wi, wi, gen limyè. Mwen kontan, mwen vle toujou chante lè Jezi montre amou ki nan kè mwen. Limyè sa toujou klere. Gen kantik, gen kantik nan nanm mwen jodi a. Se yon kantik pou Jezi. E li konnen. Konnen sa mwen ka pase. Ka amou, ka amou san mezi. Oh wi, gen limyè. 70 kreyòl. Annou chante glwa pou li, glwa pou Bondye, adorasyon Bondye, chapo ba pou Bondye, li merite. Annou chante glwa pou Bondye, adorasyon Bondye, chapo ba pou Bondye, li merite. Annou chante. Pèp chwazi, pèp chwazi nan ras Izrayèl, moun ke Bondye rachte. Rann glwa pou li, rann glwa pou li, li ban nou syèl e kouwone li, Seyè. Rann glwa pou li, rann glwa pou li, li ban nou e kouwone li, e kouwone li, Seyè. Annou chante glwa pou li, glwa pou Bondye. Amen. Adoration pour notre Dieu. Li merite louwanj. Chante glwa pou li, glwa pou Bondye. Adorasyon. Chapo ba. Li merite. Se sa k fè. Se pou tout moun. Se pou tout moun. Nan chak nasyon ki rete sou latè. Ba li lonè. Ba li lonè kòm pi gran chèf e kouwone li Senyè. Ba li lonè. Ba li lonè kòm pi gran chèf e kouwone. Chante glwa, chante glwa. Kisa w pote pou Bondye, glwa pou Bondye, adorasyon pou Bondye, chapo ba pou Bondye, li merite tout glwa. Chante glwa pou Bondye, adorasyon pou Bondye, chapo ba pou Bondye, li merite tout glwa. Annou ini, annou ini. Annou ini, nou ak zanj yo k ap adore nan syèl. N ap chante yon, n ap chante yon kantik nouvo e kouwone li Seyè. N ap chante yon kantik nouvo e kouwone li Seyè. Annou chante glwa pou Bondye, adorasyon pou Bondye, chapo ba, li merite louwanj. Merite glwa. Glwa pou Bondye, adorasyon pou Bondye, chapo ba pou Bondye, li merite glwa. Oh, mwen vle rakonte toupatou kòman Jezi renmen mwen sou latè. Vini yon jou pou wi, mwen. Se yon bèl istwa m ap rakonte. Senyè la. Mwen vle rakonte toupatou. Kòman Jezi, kòman Jezi renmen mwen. Sou latè li vini yon jou pou li bay vi li pou mwen. Se yon bèl, se yon bèl istwa m ap rakonte. Jezi Kri mouri pou mwen. An nou chante, an nou chante, an nou adore yon wa ki si renmen. Toujou Jezi, toujou Jezi, se sovè mwen. E kan lè y ap va rive pou m ale wè Redanmtè mwen, se avèk jwa m ap prale. Se yon bèl istwa m ap rakonte. Jezi Kri mouri pou mwen. An nou chante, an nou adore yon wa ki si renmen. Se yon bèl istwa. Se yon bèl istwa m ap rakonte. Jezi Kri mouri pou mwen. An nou chante, an nou chante, an nou adore yon wa ki si renmen mwen. Se yon bèl istwa. Se yon bèl istwa m ap rakonte. Jezi Kri mouri pou mwen. An nou chante, an nou chante, an nou adore yon wa ki si renmen mwen. An nou chante, an nou chante, an nou adore yon wa ki si renmen mwen. Amen. An nou di béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Ann adore Bondye, ann louwe Bondye. E se yon bèl istwa. Yon istwa ke lemonn antye pa janm konnen deja. Yon moun te soti, amen, vin bay vi li pou nou te kapab sove jodi a. Se sa k fè maten a, jodi a, ann nou louwe Bondye, ann nou adore l. Pa kite anyen fè ke ou pa adore l. Paske li pi gran ke tout pwoblèm, tout kalamite, tout soufrans. Ou dwe toujou leve men w anlè. Amen. Pou adore Bondye. Amen. N ap kontinye, n ap fè plas avèk pastè Noé ki va kontinye à la gloire de Dieu. Amen. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Alléluia. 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 Frè ak sè m yo, byenveni pou aswè a nan revèy la. Nou gen avèk nou pastè Mayan ki pral priye pou nou menm pou le mesaj anvan nou pase mesaj. Annou enkline nou pou lapriyè. Pè selès, an Jezi Kri, nou beni non ou, nou egzalte non ou, nou glorifye non ou pou gras ke w fè nou. O Pè, kote nou te reyini ansanm, nou t ap chante, nou t ap louwe, e nou te prezante de rekèt de priyè. Men nan moman sa, Senyè, nou pral tande ou menm ki pral pale avèk nou pa kanal sèvitè ou. O Pè, nou mande ou ke w kapab ede nou, pèmèt ke pawòl sa kapab tonbe nan yon bòn tè. O Dye, pou l jème, pou l grandi e pou l pote fwi. Nou mande w, Pè, ou kapab dechaje sèvitè ou lachè e lesan, ranpli li avèk pouvwa pwisans Sentespri a, afen ke tout sa li va di, li va sòti dirèkteman de ou menm. O Dye, konsa, nanm nou chak la kote nou ye, nan mezon nou, nan machin nan, o kote nou ye, Senyè, o, nou va tande pawòl sa, e ki va fè dè zefè pozitif nan lavi nou, e ki kapab bon pou kò nou, nanm nou, espri nou. Pale avèk nou, Pè, pitit fi ou, pitit gason w yo ap tande w. Nou priye w konsa, dans le précieux nom de ton Fils Jésus, qui vit et qui règne au siècle des siècles. Amen. Sans plus tarder, avèk nou, pastè Mondésir dans la parole de Dieu. Bien-aimés dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Nous saluons dans le précieux nom de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. E nou konnen ke se teknoloji k ap fèt, e nou menm, nou depi North Miami, Florida. Donk, gen ti pwoblèm teknik, n ap eskize nou pou sa. Men nou kontan lefèt ke nou gen posiblite pou nou branche avèk tout zanmi ke nou genyen ki ansanm avèk nou, swa ki sou Facebook, swa ki sou YouTube, swa ki branche osi pa telefòn. E mwen se Pastè Mondésir depi North Miami, Florida. E mwen ap desèvi legliz Vision des Élus. E mwen pwofite de okazyon sa pou m salye tout zanmi nou yo ki ap swiv nou, k ap tande nou, e patikilyèman nos amis de Brooklyn, nos amis de Utica. Donk, fò m di ke mwen miss nou anpil, mwen manke nou anpil, men nou kontan ke gen aranjman k ap fèt. Petèt nan premye jou a, tout bagay yo pa ale jan nou ta vle, men nou kwè ke pandan tout semèn nan, ebyen, tout bagay ap aranje pou la glwa de Dye. Nou salye Pastè Marc avèk tout fanmi li. Nou salye les Jean Baptiste d'une manière générale. Nou salye Pastè Altima. Nou salye Pastè Daniel. Nou salye Pastè Noé, tout zanmi nou yo, e mizisyen yo, ekip adorasyon e louwanj yo, m kontan wè nou. E nou kontan ke Bondye ba nou lavi, nou sibziste anba sitiyasyon difisil la, ebyen, nou bay Bondye glwa. Donk, se yon semèn ki kòmanse, nou gen 2 semèn, nou pral fè wout ansanm. E alò nou konnen, chak ane, Utica toujou ap mande pou Sè Mondésir, men fò nou di ke aswè a nou gen Sè Mondésir an dirèk ansanm avèk nou, e n ap pase l pou l salye nou pou la glwa de Dye. Lapè Bondye avèk nou. Mwen salye nou dans le nom précieux de notre Sauveur et Seigneur Jésus-Christ. Amen. Se yon plezi pou nou ansanm aprèmidi a. Donk, gon ti pwovèb kreyòl ki di, menm si yo di de mò pa kontre, men de vivan ap kontre kanmenm. Amen. Donk, mwen te kwè, depi nou poko mouri, n ap wè kanmenm pou nou salye youn lòt. E si toutfwa tou nou ta ale, n ap wè nan syèl, pa gen pwoblèm. Wi, wi. Donk, ke Bondye beni w, ke Bondye ankouraje w. Se te Sè Mondésir. Nou pral pase yon ti tan ansanm dans la présence du Seigneur. Ke Bondye beni w. Amen. Jiskavan Sè Mondésir fè la lecture de la parole de Dieu pou nou, nou gen yon kantik ke nou ta renmen ke nou chante ansanm. Se nan 33, e Mélodie joyeuse. E nou kwè ke kantik sa a, li mache byen avèk tèm ke nou chwazi pou ane sa a. Dois-je partir les mains vides pour le séjour éternel et quitter ces lieux arides sans une âme pour les ciels? Oui, faut-il que les mains vides je rencontre mon Sauveur, pendant que les cœurs avides cherchent en vain le bonheur. Jésus a sauvé mon âme de la mort, je n'ai plus peur. Mais ce que mon cœur réclame, c'est un don pour mon Sauveur. Oui, faut-il que les mains vides je rencontre mon Sauveur, pendant que des cœurs avides cherchent en vain le bonheur. Si je pouvais de la vie recommencer le chemin, je n'aurais plus qu'une envie, semer partout le bon grain. Oui, faut-il que les mains vides, je rencontre mon Sauveur. Pendant que des cœurs avides cherchent en vain le bonheur. Pour vous aussi l'heure passe, oh, pendant qu'il en est temps. Annoncez de Dieu la grâce aux cœurs contrits, repentants. Oui, faut-il que les mains vides, je rencontre mon Sauveur. Pendant que des cœurs avides cherchent en vain le bonheur. Oui, faut-il que les mains vides, je rencontre mon Sauveur. Pendant que des cœurs avides cherchent en vain le bonheur. Ann nou tande sè Mondésir k ap li la parole de Dieu pou nou, se nan Jean le chapitre 9, verset 1 à 7. Nous trouvons la lecture de la parole de Dieu dans le livre de Jean, chapitre 9, du premier verset jusqu'au septième verset. Lisons ensemble. Jésus vit en passant un homme aveugle de naissance. Ses disciples lui firent cette question. Rabbi, qui a péché, cet homme ou ses parents pour qu'il soit né aveugle? Jésus répondit, Ce n'est pas que lui ou ses parents aient péché, mais c'est qu'afin que les œuvres de Dieu soient manifestées en lui. Il faut que je fasse, tandis qu'il est jour, les œuvres de celui qui m'a envoyé. La nuit vient où personne ne peut travailler. Pendant que je suis dans le monde, je suis la lumière du monde. Après avoir dit cela, il cracha à terre et fit de la boue avec sa salive. Puis il appliqua cette boue sur les yeux de l'aveugle et lui dit, Va et lave-toi au réservoir de Siloé, nom qui signifie envoyé. Il y alla, se lava et s'en retourna voyant clair. Parole du Seigneur. Amen. Merci, sœur Mondésir. Encore une fois, bien-aimés dans le Seigneur, m ap salye nou dans le précieux nom de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Nou salye tout zanmi nou yo, nou salye pastè Duverger, m kwè ke m sonje non an byen, e k ap fè bèl travay lòt bò a. Nou kwè ke Bondye ap beni w. Donk, Dieu a fait, a tout fait pour un but. Alò ke ane sa a, nou gen 2 semèn, donk se prè de, m raple m petèt sa pral gen plis de 15 an ke nou toujou gen aktivite sa a chak ane. E ane sa a, nou gen yon bèl tèm ke nou tire nan Jean, chapitre 9, patikilyèman le vèsè 4. E tèm sa a, li di konsa, Travay pandan li fè jou. Lanwi ap vini, nou p ap gen tan ankò. Travay pandan li fè jou, lanwi ap vini, nou p ap gen tan ankò. E nan tèm sa a, nou tire yon sijè ki se, Sa w gen pou w fè pou Bondye a, fè l. Non sèlman fè l byen, men fè l vit. Sa w gen pou w fè pou Bondye a, fè l byen. Non sèlman pou fè l byen, men dezyèmman pou fè l vit. E se va sou sijè sa a. nou va medite avè w pandan tout semèn nan. Alò, n ap di ke le Seigneur Jésus, c'est notre divin modèle. Le Seigneur Jésus, c'est notre modèle par excellence. Le Seigneur Jésus, se sa n ta ka rele a notre échantillon. Se sa nou ta ka rele modèl nou genyen pa ekselans. E se li menm tou Bib la ba nou kòm sa nou ta ka rele notre modèle. Se Bib la ki, se li menm Bib la ba nou kòm moun pou nou swiv. Paske lè nou gade Jezi, Jezi reprezante pou nou yon modèl nan tout sitiyasyon de lavi. Se modèl nou ka swiv nan fason pou n viv avèk moun. Se modèl nou ka swiv nan fason pou n trete moun. Se modèl nou ka swiv nan fason pou n sèvi Bondye fidèlman. Se modèl nou ka swiv nan fason pou nou egzèse le ministè. Se modèl nou ka swiv nan fason pou nou travay pou Bondye. Si nou t ap eseye sitiye istwa sa a, fè sa a, nan sa yo rele kontèks li, e nou kòmanse nan Jan chapitre 8 nou li l, kisa n ap wè? C'était à la sortie du temple, alors que Jésus était en plein conflit avec les pharisiens et en plein conflit avec les leaders d'Israël. Dayè, si nou gade dènye vèsè nan chapit 8 la, n ap wè se de justesse le Seigneur sove anba kout wòch, paske nan moman an, yo tèlman te gen pwoblèm avèk Jezi, yo, si yo te jwenn chans, si Bondye te ba yo chans, yo t ap tou lapide le Seigneur avan menm moman l te rive. Alò, se te à la sortie du temple, pandan ke li avèk disip yo devan, nan sòti tanp lan, le Seigneur, li pral gade, li pral wè yon avèg, Bib la di nou né, yon avèg né de nesans. Li ne avèg. Sa vle di se konsa li fè a. Li ne menm. Alò, disip yo di le Seigneur, ou konnen gen nèg ki renmen poze kesyon, yo di, Seigneur, qui a péché? Èske se li menm oubyen se paran l? Kontrèman a jan nou tande anpil moun entèprete repons le Seigneur a, le Seigneur pa di ni wi se li ki peche, ni se paran l. Jezi reponn kesyon an nan yon lòt nivo, nan yon lòt sans. Li di konsa, ban m li pou nou, Le Seigneur reponn pou l di, Ce n'est pas que lui ou ses parents aient péché, mais c'est afin que les œuvres de Dieu soient manifestées en lui. En d'autres termes, le Seigneur dit, se pa yon kesyon de èske se li menm ki peche oubyen se paran l ki peche. Sa fèt pou l'œuvre de Dieu kapab akonpli. Sa fèt tou senpleman pou travay Bondye kapab fèt. Epi li di nan le verset 4, Il faut que je fasse, fòk mwen fè, tandis qu'il est jour, pandan ke li jou a, les œuvres de celui qui m'a envoyé, travay moun ki voye m nan. La nuit vient où personne ne peut travailler. Donk, le Seigneur eseye reponn kesyon an petèt pa nan sans ke mesye yo te vle, paske l pa di ke se li menm ki peche, oubyen se fanmi l, oubyen se paran l ki peche. Men le Seigneur di, sa rive pou travay Bondye a kapab fèt. M panse la gen yon leson espirityèl le Seigneur vle anseye mwen menm avè w, ou menm k ap tande m mon ami, ke se sou Facebook, ke se sou YouTube, ou menm nos amis de Utica. Ebyen le Seigneur ap fè nou konprann, sispann pale anpil, sispann poze kesyon, sispann fè diskisyon, sispann fè kòmantè. Sa ki enpòtan, se travay Bondye a. E sa rive le pli souvan, paske mwen nan ap fonksyone nan mitan legliz, ou jwenn anpil moun ki fò nan poze kesyon. Ou jwenn anpil moun ki fò nan fè kòmantè, nan pale anpil. Pandan ke y ap pale anpil, pandan ke y ap fè diskisyon, travay Bondye a li menm, li rete la san fèt. E Lesenyè, lè l fin di l sa, sa vle di l fin fè mesye yo konprann ke sa ki enpòtan, se pa konnen kiyès ki peche, èske se avèg la, kiyès ki peche, èske se fanmi l. Lesenyè pase a laksyon tousuit. Bib la di, li pran yon ti krache nan bouch li, l jete atè a, li fè yon ti labou, epi menm kote a, li pase l sou zye avèg la, epi li di l konsa, ou mèt ale nan rezèvwa ki lòt bò a, ebyen, w ap lave w. E li ale nan rezèvwa a, li lave l, e Bib la di, mesye a wè. Donk, an dòt tèm, Lesenyè ap fè m konprann ke mwen menm avè w, Olye ke n ap poze kesyon, olye n ap pale anpil, olye ke n ap fè kòmantè, olye ke n ap kritike, ebyen pito nou fè yon lòt bagay, fè travay Bondye a. Mete men nan travay Bondye a. Bay patisipasyon pou travay Bondye a fèt. Paske sa ki pi enpòtan, se travay Bondye a. Mwen menm, m fè eksperyans lan nan legliz, ke se te Ayiti, eksetera. Pafwa sa rann mwen tris. M konn wè yon seri de moun, moun nan chita nan asanble a, se yon plezi pou li pou l kritike sa k kanpe sou chè a. Se yon plezi pou li. Paske m konn tande menm moun ap pale, Oh, bon, sa sè sa a menm, sa l ap remèt sou chè a la? Sa frè sa ap bay la a? Eksetera. Tandike, byeneme, pandan ke l ap kritike moun k ap fè efò a, ki kanpe a, k ap fè travay Bondye a, epi, ou menm, si w rele l, ou di, Se entèl, ou konnen demen si Dye ve, pwogram nan, m mete w sou pwogram nan, se ou k ap dirije pou mwen. L ap ba w tout kalite pretèks. L ap di w vwa l pa bon, l ap di w li pa gen tan, l ap di w ah ou konnen m te gen yon randevou, l ap ba w tout kalite pretèks. Tandike lòt la li menm, menm lè l pa ka fè l byen, li mete l disponib. E kisa w konnen Bondye vle byeneme? Bondye bezwen disponibilite a lakay nou. Bondye bezwen bòn volonte a. Bondye pa rele nou pou n ka fè bagay la byen non, paske moun ki bay kapasite pou fè bagay la byen an, se Bondye li menm. Men sa l bezwen dabò, se disponibilite a. Sa l bezwen, sa l ap tann nan men mwen menm avè w, se mete nou disponib, ebyen akonpli la volonte de Dye, fè travay Bondye a. E Lesenyè ap montre disip yo, ebyen, e se pa chita nan poze kesyon, men sa ki enpòtan, se fè sa ke Bondye vle ke nou fè a. Youn nan bagay ke kretyen pa konnen, nan Bondye gen sa yo rele opòtinite. Gen de sitiyasyon ki entèveni. Sitiyasyon an son opòtinite ke w genyen pou fè yon bagay pou Bondye. Anpil kretyen nou pa konnen ke pafwa, lè pa egzanp n ap fè yon bagay pou Bondye, ebyen se yon chans Bondye ba nou. Se yon gras Bondye ba nou. Se yon favè Bondye ba ou lè w gen posiblite fè yon bagay pou Bondye. E lè w jwenn pou fè bagay la pou Bondye, non sèlman se pou pwofite fè l, fè l vit e fè l byen pou Lesenyè. Youn nan egzanp ke Lesenyè bay aswè a, mwen menm avè w lè m ap gade tèks sa, menm kote Lesenyè di, A! Fòk mwen fè, pandan li jou a, travay moun ki te voye m nan. Menm kote a, Lesenyè konsidere s on opòtinite ke l genyen pou l fè avèg sa a wè. Li bese atè a, li pa tann non, nan menm moman, li bese atè a, li bay ti krache a, li fè ti labou a, epi li delivre nèg la. Li pa di konsa, bon, ou konn sa k pase, samdi pwochen, m gen pou m vini nan tanp lan, lè m vini, m a geri w. Non! Paske demen, nou pa gen kontwòl demen. Menm jan m t ap di dimanch dènye, M t ap di moun yo konsa, ou pa ka panse a demen. Ou pa ka voye anyen pou demen paske nou pa gen kontwòl de tan. Demen, c'est le symbole de la nuit. La nuit, c'est le symbole de la mort. Pandan demen, si Dye ve, pandan aswè a, nenpòt bagay ka pase. Ou gen dwa planifye demen, si Dye ve, pou fè tèl bagay, e tandike ou pa janm gen chans pou fè l ankò. Lesenyè ap anseye mwen menm avè w aswè a. Le moment favorable pou nou fè bagay Bondye, c'est maintenant. Se kounye a, à l'heure même, sa vle di pandan m ap pale w la. Pa ke konte sou demen. Sa vle di si w jwenn chans pou fè yon bagay pou Bondye, se pwofite fè l. Se sa yon bon opòtinite. Yon opòtinite, sa vle di se yon tan favorab. Se yon bagay se pa ou k planifye l non, se jwenn ou jwenn posiblite a, ebyen ou pwofite de okazyon an, epi sa w gen pou fè a, ou fè l. Non sèlman ou fè l vit, men dezyèmman, ou fè l byen. Talè a m ap li istwa fanm Sarepta a. Fanm Sarepta a jwenn yon opòtinite. Ki opòtinite? Se ke Lesenyè deplase yon homme de Dieu, yon sèvitè de Dieu, pou l vin abite lakay li. E ki peryòd? Yon peryòd de famine. E Lesenyè pral di sa nan Luc chapitre 4 le verset 25. Li di, du temps du prophète Élie, il y avait beaucoup de femmes veuves en Israël. Sa vle di, nan tan Eli a, Letènèl chwazi pou l voye Eli kay fanm Sarepta, tandike ann Izrayèl chaje lòt fanm vèv. Moun ki pi kapab ke fanm Sarepta a, moun ki gen plis mwayen, gwo zouzoun, Lesenyè pa itilize yo, li voye yo kay yon malerèz yo rele la femme Sarepta. Elle n'était pas israélite. E l pa menm abite nan yon vil israelit. L abite a Sidon, nan yon zòn yo rele Sarepta. Sa vle di se payen k abite nan zòn sa a. E se lakay dam sa a, dam sa a lucky, li chanceuse, paske Letènèl voye sèvitè Bondye a vin abite lakay li. Gen de chans, gen de opòtinite, lè w jwenn li, ou sezi l. Ou pwofite. Sa vle di ou pwofite, si w dwe fè yon bagay pou Bondye, ou fè l. E non sèlman pou w fè l, ou fè l byen. Pa egzanp, gen yon de moun ki ta planifye, yo di, a wè, m gen tèl bagay pou m fè pou Bondye, men m ap gen tan. M ap fè l, m gen yon aksyon de gras pou m fè, m gen tèl bagay pou m fè pou Bondye, m pral planifye, eksetera. Depi anviwon 4 mwa, pèsonn moun, amèn wi byeneme, pèsonn moun pa ka kite lakay yo. Tout moun konfine. Tout moun fèmen yon kote. Sa vle di si sa pou te fè pou Bondye ou pa t fè l, ebyen kowona bloke w. Sa vle di sa w te bezwen fè a l ap rete anndan w. Paske prensip la, se pa konte sou demen paske w pa konnen sa k pral pase. Se fè sa w pou fè pou Bondye a, fè l nan moman ke w kapab la. Paske lè Lesenyè pale de jou, sa jou sa vle di? Jou sa a vle di pandan w vivan an. Nan moman kounye a la, pandan w kapab la, pandan w gen posiblite a, pandan w gen chans lan, pandan ke ou wè ke w gen tout mouvman, w gen lasante a, sa w wè w ka fè pou Bondye a, mon frè, fè l. Ma sè, sa w wè w ka fè pou Bondye a, fè l. E raple w, gen de sid ke w plante kay Bondye, w ka plante lane sa a, Se nan 25 an, se nan 30 an, sid sa pral leve, li pral donnen. Ou pral rekòlte fwi a nan 25 an, nan 30 an, nan 50 an. E gen de sid ke w plante kay Bondye, se pa sou latè w ap rekòlte fwi a, se nan letènite ke w pral. E sa k fè kretyen entelijan, depi l jwenn yon chans, depi l jwenn yon posibilite, depi l jwenn yon okazyon, depi l jwenn yon opòtinite, byeneme, sa pou l fè pou Bondye a, li fè l. E l ap fè l byen. E l ap fè l vit. E m ap di nou yon bagay, byeneme, ou wè kowonaviris sa a, kowonaviris sa a, ou konn sa l fè? Li fè sa k devan pase dèyè. e l ap fè sa k dèyè pase devan. Li fè sa k agoch pase adwat. Li fè sa k adwat pase agoch. Li fè sa k anwo vin anba. Li fè sa k anba tou. Ede m non. Li vin monte. Paske kowonaviris sa, ki sa l vin fè? Li vin chanje sistèm nan. Ou wè gon bann moun nan levanjil la ki te konn ap fè enteresan. Lè w rele l, ou di konsa, a, m gon sèvis a m ta renmen w. Epi li pa gen tan, bagay konsa, l ap fè ti enteresan l. Bon, kowonaviris di w konsa, bon, ou mèt rete a sèvis ou a lakay ou. Kontinye fè enteresan. Ou mèt kontinye fè enteresan. Ou mèt kontinye fè enpòtan. Paske gen de kote Bondye pran w. Gen de twou ke Bondye pran w. Travay pou Bondye, se yon gras ke l ye. Fè yon bagay pou Bondye, se yon favè ke l ye. Envesti nan bagay Bondye, se yon favè ke l ye. Ou pa dwe gade ou menm menm jan ak tout lòt moun. E sa k fè, ou pral wè kowonaviris la pral chanje wi. Paske aktyèlman la, kowonaviris se yon opòtinite l ye. Se yon opòtinite pou tout moun ki pa t gen tan fè yon bagay pou Bondye pou fè l. Pou tout moun k ap travay pou Bondye k fè yon kanpe. Pa egzanp, aktyèlman se nan konfinman nou ye. Kounye a pa prèske jwenn ouvriye. Kounye a tout moun chita lakay yo paske yo pa vle pran kowona. Se moman ou menm pou pwofite pandan ke w wè ouvriye ra. Amèn wi. Pandan yo pa disponib, ou menm si w gon bagay ke w ap fè pou Bondye, fè l. Kowonaviris la pral fini, paske l pa prale avèk tout moun. Gen moun li pran l ale, men gen moun k ap rete. Pandan w panko ale a, pandan kò w vivan, pandan kò w kapab la, sa pou w fè pou Bondye a, fè l avan kowona a gentan make pwen. Gentan plante sid ou a. L a leve lè Bondye vle, paske se Bondye k ap fè l leve. Men w gentan plante l. Se youn nan bagay kretyen pa genyen, saisir les opportunités. Kounye a moun ap fokis sou kowona, bay moun, tout moun pè mouri, etsetera, etsetera. Tandike kowona se yon opòtinite ke l ye mon ami. Se yon opòtinite pou fè yon bagay pou Bondye. Gade, li pral brase, kowona brase lè choz wi. Gen de moun k ap pwofite de kowona. Bon wè gen moun lontan ou te konn ap bouste l pou di a non, gen benediksyon nan bay, bay Bondye, envesti nan Bondye etsetera. Kounye a l tou sèvi avèk kowona pou moun pa pale avè l. Donk li tou sèvi avèk kowona, paske kounye a la, fò yon pastè ta gen figi di. Tout moun lakay yo. Kounye a la pou al nan di moun, bay, etsetera, etsetera. Tandi ke mon ami, gon seri de moun, se nan moman difisil la menm, yo pral make pwen kay Bondye. Jezi. Ayayay. Èske w avè m madanm Mondezi? Yes. E yo ti ka w ye la, ou konprann? Donk ou pa avè m chak ane, donk ane sa w avè m, w ap ede m preche levanjil. Mèsi mon frè. Amèn wi byeneme. Pase m ap di w yon bagay, gon seri de moun avan kowona, yo te konn ap envesti. Kounye a la ou p ap wè yo envesti ankò. Paske sa k te konn fè yo envesti a, se paske te konn gen anpil moun. Ou pa konprann sa m di a? Sa vle di, w ap wè yon seri de moun, lè w wè pou yo te envesti pa devan moun, lè w di konsa, oke, pote 100 vini, pote 50 vini, epi gen anpil moun k ap gade, epi l ap mache avèk 100 dola l nan men l konsa pou tout moun ka wè. Kounye a, pa gen moun k ap wè l, li p ap bay ankò. Li p ap bay ankò. Paske li menm li te konn bay se pou fè moun wè. Kounye a pa gen moun, pa gen rasanbleman ankò. Se kounye a la, moun ki te konn bay tout bon yo, ou pral wè yo fè sa. Paske yo menm, dayè kounye a pou bay, pou sipòte yon legliz, mwayen k genyen se online. Donk lè se online w ap bay, se ou menm a Bondye sèlman. Pa gen fè wè ladann la non. Se vle pou vle, se volonte pou genyen sèlman pou fè sa. Donk e sa k fè nou dwe konprann chak sa w wè fèt nan lavi, se yon opòtinite li. Dam Sarepta a, n ap wè jan l resevwa pwofèt la. Sa vle di se yon moun ki jwenn yon opòtinite, li sezi opòtinite a. Dayè, gen de jan w parèt kay yon moun, moun nan resevwa w, sa vle di ou wè moun nan se yon moun ki gen sa yo rele kòm ospitalite lakay li. Pwofèt la di konsa, A! Se Bondye ki voye m lakay ou wi pou teke m. Èske w ka ban m yon ti dlo? Dam nan rapidman, l al sèvi sèvitè a dlo, e l sèvi l rapid, e l sèvi l byen. E kisa Bib la di, frè m, sè m yo? Li di yon moun ki dakò pou envesti yon vè dlo nan non Lesenyè, ebyen, tu trouveras ta récompense. M pa bezwen pale w si w fè lòt. Kesyon m ap poze aswè a, èske ou nan sitiyasyon pou w chwazi opòtinite ki genyen nan kowona? Gon bann moun ki chita lakay yo, oh m sis, m santi m fatige avèk chita anndan kay. Ou pase m pa gen anyen pou m fè, m borin. Kòman w borin nan? Kòman w borin nan? Se opòtinite w genyen pandan kowona pou w fè tout sa w pa t gentan fè. Lontan w te di se tan w pa genyen pou w li bib ou. Bon kounya kowona ba w tan pou w li bib ou. Ou pap dakò avè m? Lontan ou te di konsa ou pa gen tan pou lapriyè. Kowona ba w tan pou lapriyè. Lontan ou te di ou pa gen tan pou medite. Kounya w chaje avèk tan pou medite. Sa k fè m ap di w byeneme, se ou menm ki pou fikse w pou konnen kisa w vle. Men m ap di w, okazyon an pwopis, si w ap fè yon bagay pou Bondye, fè l e fè l byen. E m pa pale de levanjil sèlman non. Se tout lavi. Depi w gen yon bagay pou fè, ou fè l. Ou gen yon bagay ou santi w sou kè w, sa w ap fè a se yon bagay ki byen. Se pwofite pandan w wè li jou a epi w fè l. E mon ami, si w pa konn sa yo rele marcher avec le temps, fonksyone avèk le tan, ou pa ka jere le tan, ebyen le tan li menm l ap jere w. Paske ou pa ka stope le tan. Ou pa ka fè le tan fè bak. Ou pa ka fè le tan tann ou. Sèl sa w ka fè, se adapte w avèk le tan. Ou aktyèlman la, ou oblije adapte w. Menm si w te di, a mwen menm nan ki teknoloji m te ye. E vre, ou pa nan teknoloji, enben monchè w tou fèmen yon kote w p ap sòti. Ou di ou pa nan bagay teknoloji online. Enben se tan an k vire, mon ami. E m t ap li yon liv yon sikològ kanadyen ekri, li di prensip lavi a, se l'on s'adapte ou l'on meurt. Si w pa vle adapte w, w ap mouri. Si w pa vle mache avèk le tan, w ap peye, w ap peye le pri. Le tan ap rive yon kote l al kite w, e ou menm w ap rete dèyè. Fò w aprann chwazi lèzopòtinite. Ou gen yon bagay pou w fè. E pa de moun m tande ki te gen pou marye. Chak moman pou yo fè maryaj la, yo ranvwaye l. Chak moman pou yo fè maryaj la, yo ranvwaye l. Bon, konn sa k pase, si w ta vle marye kounye a, a 10 moun pou w marye. Paske letan pou w te fè l la, ou pa fè l. Se prensip lavi a. Konprann? Se pwofite. Se saisir les occasions. Se saisir les opportunités. E m pa konn kiyès moun pandan kowona la k ap reflechi kòman pou yo make pwen. Kòman pou yo plante sid. Kòman pou nou pran tèren, kòman pou nou make pwen lakay Bondye. Se prensip lavi wi. Menm ni nan lavi, m te gen dwa di espirityèl, men osi nan lavi sekilyè, lekòl, lavi santimantal. Gen de posiblite. Gen de fwa ou jwenn avèk yon fi. Fi a sou kè w, ou renmen fi a. Nan moman ou renmen, ou wè fi a, ou renmen l, w al lapriyè, ou dwe di fi a ou renmen l wi. Nou p ap dakò avè m. Pandan w rete w ap rale kò w, w ap, a m ap gentan pale avè l, ap fè jako pye vèt, epi yon nèg gentan pase, epi w wè l pase avèk fi a anba bra l. E menm jan m gen premye pitit fi m, gen yon nèg mwen k ap pale avè m detanzantan, k ap pale m pastè, bagay, li pran pòz zanmi mwen, anvan pase ti men nan tèt mwen, eksetera. M pa janm konn poukisa. Tandike se pitit fi m nèg la renmen. Li pa janm di fi an anyen. Li pa janm di fi an anyen non. Li mwen menm l ap pase men nan tèt mwen e mwen menm li pa janm di m anyen. Epi yon lòt frè menm soti kote l soti, a tout manman l. Lapè Bondye avè nou wi. Sot a tout manman l, epi nèg la parèt byen anfòm, epi nèg la pa menm di m konsa, li renmen pitit mwen non, li di m kwa li wè sè a nan inivèsite a, li konnen pastè Mondésir se bagay, li pa vle al pale avèk pitit pastè a pou gen pwoblèm, li vin mande m otorizasyon pou l pale avè l, si l ap pale avè l pou moun pa twouve sa dwòl, eksetera. E manman l avè l. Bon, nèg la vin a manman l, a paran l. Kounye a se lè nèg fin pase, m bay fe vè, aprè de twa mwa nèg vini, nèg di m li renmen fi, m poze tout kesyon, m wè tout bagay oke, epi bon mwen menm m bay pase. Se lè sa frè a menm ap gwonfle lestomak li, men longè bouch li, m pa t konnen! Il faut Fò w sezi les occasions mon ami! Nan lavi fò w fè sa. Pa egzanp, ann imajine ou wè kounye a, ann imajine yon nèg renmen, ou pral renmen nan moman kowona sa la. Ou pa konn kisa w pral pran non. Kounye a fè bèl fi bagay konsa, kote w pral wè yo? Bon bouch tout fi mare, tout bagay, tout bagay fèmen nèt. Ou gen dwa pran yon fi papa, anba bagay sa, anba twal sa, ou gen dwa panse fi a gen dan, li pa gen dan non. E konsa l ye, se yon reyalite l ye. Ou gen dwa panse papa, fi a se yon fi bouch li, se yon bouch alonje l genyen. Lè w al dekouvri twal sa aprè kowona, epi w wè se yon fi figi kout li ye wi. Se sa k fè, fò w pwofite lèzokazyon. Saisir les occasions mon ami. Ou wè nan moman la, se moman gade, m travay plis. M boukike plis paske m ap make pwen. E m pa pou di m nèg k ap make pwen, k ap voye, m ap travay pou Lesenyè avan solèy la kouche non. M ap reflechi sa k bon. Sa k bon pou wayòm Bondye a. Sa k ka ede moun grandi dan lafwa. Sa k ka ede moun grandi espirityèlman. M rete konsa, m kouche la, etsetera. M ap di, Senyè, pandan kowona a, kisa w vle m fè pou ou? Epi l di konsa, O, ebyen, al li Bib la de Jenèz a Lapokalips. Epi menm kote a m leve, m envite moun, epi m fè yon pwogram. Epi nou kòmanse li Bib la de Jenèz a Lapokalips. M te li l yon fwa, petèt il y a 20 an, m te li l yon fwa deja. Aprè m kòmanse, m rive dan la mwatye, m rete nan wout, paske m vin okipe twòp. Ebyen, Lesenyè vle renouvle m, byeneme. Epi kounye a la, m repati, m rele zanmi, moun pa telefòn. Aktyèlman, si w branche avèk nou, vè zòn onzè, midi lè maten, sizè, setè, pou w wè moun ki sou liy telefòn nan, kisa y ap fè? Y ap li Bib de Jenèz a Lapokalips. Aktyèlman, nou pral fini 2 Wa, epi semèn, disi madi, mèkredi, epi nou pral kòmanse avèk 2 Kwonik. E m ba w garanti, nan yon tan rekò, n ap li tout Bib la, de Jenèz a Lapokalips. Quel exploit, mon ami! Quel exploit pou m gen nan anal mwen, pou m gen nan achiv mwen. Pandan kowona, pandan m te fèmen lakay mwen, m nan konfinman, m pa t ka soti nan lari, ebyen, m li Bib mwen de Jenèz a Lapokalips. E m ap gade konfesyon k ap fèt, moun k ap pale, gen moun k ap di Pastè Mondésir, m gen prè de 40 an nan levanjil. Se kounye a m ap remake ke m pa t janm konn anyen nan la parole de Dieu. Paske gen de moun ki sa yo chita la, se y ap tann predikatè vin preche, eksetera. E dayè nan tan sa la, gon seri de predikatè, se sa yo vle di w, yo di w, yo kenbe yon pati, yo ba w yon pati, sa vle di w pa janm konn verite a. Men lè w ap li la parole de Dieu ou menm, w ap fas verite a. Gen moun ki sou liy la k ap kriye. Lè nou fin fè lekti a, ebyen nou konn fè yon priyè ansanm. Gen de moun ki di m fini, m fin li, sa m sot li a, m pa ka priye. Paske m ap remake m pèdi tan m nan levanjil. E ki nan moman moun sa yo ap fè pwogrè sa? Se nan moman kowona a. Sa vle di se moun k ap sezi lèzopòtinite. Moun k ap sezi lèzokazyon. Paske se konsa wayòm Bondye a ye. Gen de moun ki t ap plenyen la, k ap di, ah, pastè Mondésir, oh, m santi m strese, yon bagay konsa. M di w konsa k pase, ou wè kowona a, gon bann moun se pou yo l ap bon. Poukisa m di se pou yo l ap bon? Paske Bib la di tout chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. E sa fè madanm Onésime, m pa bay kowona regle anyen pou mwen. Yo di pran prekosyon, m pran prekosyon qu'il faut. Men pandanstan sa a, fwa m pa nan konfinman, mon ami. Kwayans mwen nan Bondye pa nan konfinman. Travay mwen m ap fè pou Bondye pa nan konfinman. Wayòm Bondye a pa janm kanpe. Depi lè Lesenyè te fin mete legliz la kanpe, li te di, je suis, li di wa, tu es Pierre, et sur cette pierre je bâtirai mon église. Legliz la pa janm kanpe. An depi de tout sa dyab fè, demon fè, legliz la pa janm kanpe. Le wayòm nan pa an danje, le wayòm nan ap avanse, e mwen menm fò m avanse avèk wayòm nan. M p ap dakò pou wayòm nan ap avanse, mwen menm pou m rete dèyè. Kesyon m ap poze w aswè a, èske w disponib pou sezi lèzopòtinite? M ap ba w, nan moman ke m ap pale avè w la, si w wè w gon bagay pou fè pou Bondye, m ap di w fè l. E dezyèmman, m ap di w fè l byen. Twazyèmman, m ap di w fè l vit. Paske w pa konnen, pa kite demen si Dye ve. Ti tan w wè w genyen an, pwofite. Gen de kantik, se kounye a pou w aprann li. Gen de vèsè biblik, se kounye a pou w aprann li. Gon nivo espirityèl ke w gen bezwen nan Bondye. Se kounye a la pou w konekte w. Paske kowona a ba w tan. E guess what? Gen moun kowona pral manje fwa yo. Men gen moun tou aprè kowona, y ap vin pi close a Bondye. Y ap vin pi pwisan nan Bondye. Y ap gen plis revelasyon. Y ap gen plis gras. Paske pandan kowona, yo pwofite. Yo pwofite pou yo swanye relasyon yo avèk le Senyè. E legliz Utica, zanmi nou yo ki nan legliz Utica, m panse ke se youn nan legliz m gen plis zanmi. Paske lòt bò a, nan Utica, m konsidere l kòm yon dezyèm fanmi. Se sèl kote lè m prale kè m pa sote. Ebyen, m ap di nou frè m sè m yo, Pandan w wè l jou a, pwofite. Pandan w wè w gen tan an, pwofite. Pandan w wè w kapab la, pwofite. Pandan ke w gen chans lan, pwofite. Dayè m ap di nou yon bagay pou m fini. Ou oblije sezi opòtinite poukisa? Anpil nan nou m konn tande n ap plenyen, n ap di ke nou vin jwenn Jezi twò ta. Lemond gentan fin abize nou, fin itilize nou, fin pran tout sa k te gen bon nan nou avan n vin jwenn Jezi. Anpil nan nou, se ti rès la nou pote bay Jezi. Lemond gentan fin pran tout ji k te bon nan nou. Lemond gentan pran souse tout enèji, tout jenès nou, li pase nan lemond. Sa vle di, ou pa gen anpil tan devan w. Ti kras tan ke w rete a, se pwofite sa w gen pou w fè pou Lesenyè a, fè l. Sa w gen pou w fè pou Lesenyè a, fè l vit e fè l byen. Si e lontan, pa egzanp tan Adan, tan Enòk, ou te ka ouvè kò w paske w gen tan devan w. Men kounye a m ap pale a la, ou pa gen tan. La vie est courte, mon ami. Ou pa konn konbyen tan Adan te viv? 930 ans. Sèt viv 912 ans. Enòch, 905 ans. Ou pran nèg kòm Metichela, li viv prè de 979 ans. Men lè w gade mwen menm avè w, ou pa tande sa Moyiz di? Le jour, le nombre des années de nos jours s'élève à 70 ans. Nou pase de 900 ans à 70 ans. E di 70 ans, se pou les plus robustes. 70 ans, plus robustes yo 80. Sa vle di lè w rive nan 90, se yon ewo w ye, ou viv lontan, ou viv anpil tan. Men l di konsa, lè w rive nan 90 la, se yon laj ki akonpaye pèn e mizè. Lè sa a, doulè gentan fin anpare w, lè w ap desann yon eskalye, w konprann, ou pa kapab, lè pou w monte, kou w gentan vin rèd, ou pa ka vire, eksetera. Sa vle di, an dotre tèm, nou pa gen anpil tan devan nou. Si w gen yon bagay pou fè pou Bondye, se kounye a pou w fè l. Si w gen yon pwen w ap make pou Bondye, se kounye a pou w make l. Si w gen yon bagay ke w vle fè kè Bondye kontan, se pa ni yè, se pa ni demen, se pa ni avanyè, se pa ni mwa pwochen, se jodi a, a lenstan menm. Nan minit n ap pale a, si w gen yon bagay pou w fè pou Bondye, pou w fè l. Ke Bondye beni nou aswè a. Ke Bondye fè nou gras aswè a. Ke Bondye asiste nou aswè a. Ke Bondye motive nou aswè a. Ke Bondye ranpli nou avèk gras li pandan semèn sa a. Pou nou rann nou kont, Bondye pa kite nou sou latè pou granmesi. Gon rezon chak kretyen s on zouti, s on enstriman nan men Bondye. E Bondye ap atann, byeneme, pou mete w a la dispozisyon de Dye, pou l sèvi avè w kòm zouti, kòm enstriman pou lavansman di wayòm de Dye. Bon moman an, se pa ni yè, e pa ni demen, men se jodi a. Sa w gen pou w fè pou Bondye a, fè l byen e fè l vit. Ke Bondye beni nou aswè a. Ke Bondye fè nou gras. E a demen swa si Dye ve. Amen. Amen. Jiskavan nou ale, m ta renmen priye avèk nou, nou menm ki sou liy lan. Nou salye Pastè Altima, Peterson, Frè Daniel. Nou salye anpil lòt zanmi. Tout moun ki branche avèk nou. Nou kontan aswè a. Pandan ke mwen menm avèk Sè Mondésir n ap kenbe men, enben nou pral priye pou ce grand ministère ki genyen, an nou di, plis de 40 an l ap milite nan Bwouklin. E m fè nouvèl, m enfòme. Gen nan nou m arive rele nan telefòn. M pa rive pale avèk nou tout. Paske m pa gen kowòdone nou tout. Men Bondye fè legliz nou gras. Pa rapò a sa m wè k pase nan lòt legliz, sa k pase nan lòt asanble, Bondye fè nou gras. M konnen gen kèk ti bagay ki pase, gen kèk byeneme ki ale k devanse nou. Men an nou di, pou sa m tande k pase lòt kote, Bondye fè yon ti ka gras. Men m vle fè nou konnen, Bondye pa kite w viv pou granmesi. Bondye ap tann yon bagay nan men w. Aprè kowonaviris, Bondye ap tann yon bagay nan men w. Bondye ap tann ke w mete w a la dispozisyon, w manifeste bòn volonte pou lèv de Dye avanse. Pou sèvi, pou Bondye sèvi avè w, pou gade kòm modèl le Senyè Jezi. Menm jan l te di disip yo, se pa poze kesyon, se pa fè kòmantè, pale anpil. Sa k rive a, se pou lèv de Dye kapab akonpli. E menm kote a, sa l te gen pou l fè a, li fè l. Senyè Dye Toupisan, Dye de gras, Dye de bonte, Dye fidèl. Mèsi pou favè w. Mèsi pou gras ke w fè nou. Mèsi pou le chwa ke w fè de nou. Ou fè de nou dè zouti, dè enstriman. E aswè a nou vle remèsye w menm jan avèk Jan t ap ba w glwa pou l di, à celui qui nous a aimés et qui nous a délivrés de nos péchés par son sang, qui a fait de nous un royaume de sacrificateurs pour Dieu son Père. N ap di a ou menm aswè a, swa laglwa, lonè, lapwisans. Senyè, men yon ti ka ke nou leve devan w, Pastè Mak avèk tout fanmi l, lidè legliz sa a, a kòmanse pa Pastè Mak, rive jwenn tout lòt byeneme yo, responsab, zanmi ke nou genyen nan gwoup dòm, gwoup dam, moun sa yo, Senyè, ke w soti lwen avèk yo, ou travèse dè fwontyè avèk yo, e jiskaprezan, malgre fleyo a pase, pwomès ke w te fè yo a, w kenbe yo. Paske w te di, tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole le jour, ni la contagion, ni la peste qui frappe en plein midi. Ou te di yo que 1000 tombent à ton côté, 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. E nou kwè nan anpil nan yo, yo ka temwaye. Wi, ou kenbe mo w. M leve devan w chak byeneme nan legliz sa a, chak ouvriye, chak moun, Senyè, ke w abitye sèvi avè yo, pral sèvi avèk yo. Mizisyen yo, moun ki abitye dirije yo, ki abitye prezide yo, predikatè yo, evanjelis yo, pastè yo. Enben, n ap reklame gras e benediksyon pou yo. Paske yo kapab temwaye, Senyè, Se ou k ba yo lavi. Aprè fleo sa fin pase nan New York, yo ta sipoze ale menm jan a lòt yo. Men ou kite yo viv pou yon bi. E bi a, se pou yo, ou sèvi avèk yo kòm zouti, kòm enstriman pou l'avancement de ton œuvre. N ap di aswè a, non pas a nous, non pas a nous, mais à ton nom donne gloire, selon ta bonté et ta fidélité, au nom de Jésus-Christ, notre divin Sauveur. À lui soit la gloire, l'honneur, la puissance, au siècle des siècles. Amen. Ke Bondye beni nou, byenneme. Ke Bondye fè nou gras. Nou kontan ke nou te ansanm aswè a, an depi, nou ka di, des problèmes techniques. E m panse ke teknisyen an ap aranje les choses. E demen, si Dye ve, bagay yo ka pi bon pour la gloire de Dieu. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye fè nou gras. E à demain, si Dieu veut. Les lionceaux éprouvent la disette et la faim, mais ceux qui cherchent l'Éternel ne sont privés d'aucun bien. Que la paix, la grâce de Dieu reste demain avec nous, dès ce soir et pour l'éternité. Amen. Te gen yon nonm ki te vin sou tè sa, li te vin prepare.